se konn kote l pran la pitit. Gad kote m antrave vre mesye. Men rad mwen deyò la, m ap mache kou en moun fou. Renmen m apre relasyon epi boom m ansent. M bezwen konnen èske se bòbòt mwen ye. Gade, gade sa m fè yo ansanm avè m mesye. Gade sa, gade sa m fè yo ansanm avè m mesye. Depi lòtrejou m bay sa m fè yo kòb angrè a, hein, m ba w kòb angrè a, kounye a la pou kale m angrè m, m w ap pale tenten, m w ap pale kaka. Ou genlè fou? Ou genlè fou? Moman yo la m fout tou gon razè k ap kale m la. Pa fè m fout de pat men m anba gagann ou non patizan. Pa fout fè m mete de pat men m anba gagann ou non frè. Pafwa depi w wè moun nan wè w mete w twò dou, li konprann li ka fè w nenpòt tenten, li konprann li ka fè w nenpòt kaka. Mwen m di sa mwen menm, m gen de vizaj mwen menm, youn salon youn lari. Di moman ke w pase mal mwen menm, m fout ou lari a. M fout ou figi lari a. La mwen menm m pral moutre, m pral moutre sa m fè yo kiyès ki mwen menm nan. M pral moutre w sa m fè yo, m pral moutre w kiyès ki mwen menm. E ti kokorat ti malandren m te byen bezwen. M te byen bezwen w, epi w ap di o, epi w ap di o. M pa konprann ou Johnny. Konsa w wè m ap pase w pa vin salye m. Nan gyèt manman w! Nan ki salye m ta vin? Nan ki salye m pou m salye w? Kaka w fè a! Ou kaka w fè a ou panse m pa konnen? Ou panse m pa konnen? Wa sonje patizan m te konn ap plede pale w! Wa sonje m te konn ap plede pale w! Ban m di w yon bagay. Ou konn kiyès ki kanpe devan w lan la? De bès ki kanpe devan w lan la. Sa se yon lòt figi, oke? De bès ki kanpe devan m nan la? Wi, m di w sa. De bès ki kanpe devan m nan la? M di w sa. Epi wè patizan, ban m di w yon bagay. Wè kaka w fè, ou fè Nini an, w ap ranmase l. Mwen menm, sa nou bezwen fè a, Malpwòpte w fè Nini an, w ap ranmase l. Ou antre nan lakou moun, ou antre nan lakou moun, ou kaka yon pil kaka. M ap fè w ranmase l, w ap ranmase l. Nini k ap ranmase kaka l al fè kaka l la, l ap ranmase l. L ap ranmase l? Mwen menm sou menm, sa nou bezwen fè a, mwen m konnen l tou mwen menm. Konplo nou bezwen fè a, m konnen l tou. Ki konplo? Ki konplo? Ki konplo? Lè w te antre nan lakou lòt bò a, m pa t di w sa? M pa t di w sa? Bò isit lan la, m pa gen, m poko gen timoun ki pou nan renmen. E sa m te di w wi. Se sa m te di w. Kounye a w fin gwòs li, ou lage yon kaka 100 savon nan men l, kounye a la, ou vire mouda w. E! Ki bò? E, Johnny, pa, Ki bò? Lè w ap pale, konn kijan w ap fè dwèt ou, oke? Konn kijan m ap fè dwèt mwen? Bagay sa m poko janm ka sispann panse avè l non. Pou Nini vini l di m l ansent. Tout sa li menm ki koz sa. M di l non, nou pap fè l konsa. Non, e vyann nan vyann li bezwen. M di l non, li pap bon. Gade m leve maten an la, m pa anwo, m pa anba. M pa gen marenn, m pa gen parenn pou m tcheke. M fin bose maten an, lè kraze bouch mwen santi toujou. M poko jwenn anyen pou m manje. Kot sekou m ap soti la? Kounye a gade nan pwoblèm m rete. M di l non wi, ann jere sa. Oh non, lè ou fè l avèk kapòt la, l ap ban m enfeksyon, kapòt sa yo pa bon. Kounye a la ou wè sa k rive m. Kounye a la l mete m nan pwoblèm. Vire tounen m ap panse, e li menm l ap alèz. Vire tounen m ap panse, men m leve maten an la m pa ka pran anyen. M pa ka pran anyen non, e m pa konn kiyès pou m tcheke. M pa konn kiyès pou m tcheke. Kyèt. Bagay sa m wè soti pou l fè m fou e l pa ka fè m fou. Dayè yon timoun, li pa ka fè m fou non. Dayè l te gentan gen mennaj li tou. Li pa ka vin lage l sou kont li. Oh. M jere bagay sa monchè. Dayè tout sa se manzè k koz. E li menm ki koz. Kounye a pou m rete, pou m ap pase mizè sou konsyans mwen. E tandiske m te pale w depi lè sa. Non monchè. Bon, m pa ka ret konsa la non. Pase fò m leve. Fò m pran lari a menm si se mande. Pou m mande yon moun. Pou m retire gou pat sa nan bouch. Mezanmi, ala mòn monte. Ok. Antouka, m ap fè sa m bezwen. Sè Madlèn, vin nan pye w maten an. M bezwen kèk bagay nan men w e non pli tou. Yèswa, m dòmi, m wè e avè w m ap pale. M ap pale avè w, m konnen w ap tande m. M ap pale avè w tankou granmoun a granmoun. Dènye tan yo la, m wè m devèn anpil. Vye moun k ap vin pale avè m, pandansetan moun yo pa menm sanble m, m pa ka gen kòb, m pa ka fonksyone, ou wè m vin la, menm yon balèn m pa pot pou ou. Ou pa di anyen, ou pa janm al ban m yon boul nan dòmi, ou lage m konsa, ou wè m bay vag ou menm ou bay vag tou, ou pa t janm renmen m vre. Toutotan w ap di m konsa w p ap mache avè m yo, se pa t janm verite. Ou wè m pran mòn nan a pye pou m vin, pou m vin mande w eskiz si m te fè yon bagay ki mal. Mwen m panse w t ap mache avè m toujou. Toujou wi sè Madlèn. M pa di m desi non. Men m konnen w ap ban m toujou. M ap tann ou. Oh! Sa pa Debora? Sa l ap fè la? Li pa yon moun kote la fò ta di mwen l ap pale pou kò l. Nèg genlè nan telefòn. Fè m al gade. Debora. Bonswa. Debora. Debora, wi oh. Sa w gen? Sa k pase? Gad jan moun nan lè mesye, vin detounen m sou afè m la. Kòman m detounen w sou afè w la? Lè lòt moun yo pase la, yo pase tou dwat wi, yo pa rele m non. Bon m di w moun nan ka pa rekonèt ou ok, l pase l salye w, li pase l ale. Vwala, ou gen rezon m te ba w non m. Sa vle di si m pa t konn non w. Ou rele m plizyè fwa la ou wè m pa reponn, pa pèsiste. Mezanmi, kounya gade nan kisa m pran mezanmi, gade nan kisa m tonbe, gade nan kisa m tonbe mezanmi. Tonton m ki la avè m ki te ka ede m, men kounya li vire do ban mwen, kounya kiyès m gen k ap kanpe avè m pou pitit sa hein? M ap fout touye tèt mwen. Ale, ret la w rele, w rele, w rele, oh oh e nonm ou konnen konsa? Oh kisa k pase? Gad jan moun nan anlè mesye. Oh. Konsa menm? Tèt chaje. Mwen pa gen pwoblèm m ale, men m pa ta ka pase sou ou pa rele w. Twò konnen m mesye. Vin gate afè moun nan. Gad jan enpe moun nan zòn nan. Ah oh! Gadon koze mesye. M pa konprann ti medam yo kounya menm non. Oh! Manzè pat varye konsa kounya se chèn nan senti, bagay dekòlte lap mete nèt. On foto ki nan on mi, manzè pa anba on peristil. Kounye a l gentan pran foto sa la kòmsi pou on sen, pou on dye pou l ap adore. Jan m wè l ap fè jès, bay, o! Kòmsi l vin nan pye sen. Hein! Medam yo kounye a depi yo bezwen on bagay yo pa ka jwenn li, sa k rele pasyans lan yo pa genyen nan yo. Tèt chaje. M sezi wi. Bon antouleka m pa konn lè m wè l ankò, m ap mande l sa k pase li. Oh. Ou wè de tenten mesye. Ou wè de tenten. M ap fout fè afè m wi lòt la vini la pase l gate afè m kareman wi. Li fè m tèlman nève m leve wi. M santi m ta fout ti gason 5 pè kalòt wi. Epi tou l pa twò ta non m gen pou m kwaze avè l. Wè moun isit sa yo, yo sou moun vre wi. Pa banm ale, janbe janm pa ta kwaze avèl. Bonswa demwazèl. Oh, poukisa bonswa sa? Non, men bonswa li fèt pou tout moun, m sipoze salye w. Oh, ou wè m pase m pa di w bonswa epi w ap di m. Non, menm si w pa di m bonswa, m ta ap salye w. Non, sa m pa kwè li gen achte figi moun. Bon demwazèl, e, an pasan, m gen yon bon nouvèl pou ou wi. Non, m pa konn èske li posib tou pou mwen ta di w. E mwen se yon sèvitè Bondye, e mwen se yon sèvitè k ap mache preche levanjil nan zòn nan. E lè w di m sa? Non, demwazèl, piske se ou m rankontre sou chemen mwen, byen petèt kab se Bondye ki voye m. W ap jwenn lòt moun sou wout la, e pa mwen sèlman. Non, men m panse w se moun tou, li posib pou mwen tou di w la bòn nouvèl. Ti cheri, m pa bezwen l tande, ou mèt kenbe l pou kò w. Gade demwazèl la fè m wont. Mezanmi! Oh, ta sanble se kèk demon ki anrasine nan lespri l konsa wi. Bon, kounya moun, tankou moun sa yo menm nan, kòman w pral fè pou derasine lespri sa nan yo menm? Antouka, se Bondye ki konnen, gade, chèn nan pye, chèn nan senti, antouka, Bondye ki konnen yo wi. Men kanmenm tou, m gen pou m al priye Bondye pou yo. E konsa tou, Bondye kab delivre yo yon jou. Antouka, m ka mache pi devan, m wè si m ta ka jwenn kèlke moun tou, m preche levanjil la. Antouka. M pran remèd li pa vle tonbe, m ap fout touye tèt mwen kounya. M ap fout touye tèt mwen. Manman m ki pou ta ede m men kounya yo fout manman m yon kout pyès, kote l ye atè a la li pa ka ede m fè anyen. M ap fout touye tèt mwen mwen menm. M pa konn sa k te voye m al annafè avèk konpè sa non mwen menm. Si m te konnen yon moun konsa l te ye, m pa t ap janm annafè avè l non. M pa t ap janm annafè avèk konpè sa. M ap fout touye tèt mwen sou kont li. M ap fout touye tèt mwen sou kont li. Apre sa, m a wè sa l a di manman m. M a wè ki rapò l a al pote manman m. W ap ranmase l, patizan! Wi, m di w sa, w ap ranmase l. Kisa? Ey! Ou genlè pa konn kiyès ki devan w nan la? Gad yon tenten mesye ey e Johnny twòp pou tè kalbas gran djòl la wi k devan w la kokorat la wi bwa grate a wi manyen m agoch manyen m adwat menm kout bwa a wi menm kout bwa a wi ey patizan m pa konn nan rans non m pa konn nan rans non. Se Bondye aji pou ou Pa kouri al tiye tèt ou. Bonswa demwazèl, kòman w ye? Oh, m pa kwè w anfòm non paske pou fason m wè w ye an, ta sanble w gen yon pwoblèm k ap trakase w. Non, si e pou pwoblèm, m chaje pwoblèm. Oh, ebyen ou konnen Jezi kapab ede w, m panse ou kapab vin eksplike m, sa ka rete m ka pote kèlke konsèy pou ou tou. M pa konnen èske sa l ap posib tou. Di m non. Pa gen pwoblèm, m ka eksplike w, petèt ou ka ban m kèk konsèy. Ebyen ok, m prè pou m tande w sèvant, sèpa. Sa w konnen? On jenòm m te avè l, kounya mwen li fin ansent mwen depi lè sa m pa janm wè l. Depi lè l fin ansent mwen an m pa janm wè l. E tonton m ki te kanpe avè m, kounya tonton m vire do ban mwen. Manman m ki pou ta ede m, yo fout manman m yon kout pyès, manman m atè l pa ka ede m fè anyen. Bon nan ka sa m pa wè sa pou m fè, m ap fout touye tèt mwen. Paske m pa gen moun ki pou ede m. Ou ansent, manman w mouri, pa gen moun ki pou ede w, tout pwoblèm sa yo. M ap fout touye tèt mwen, wi, m ap touye tèt mwen. Sa k rive a la, se pa lavi ki fini pou ou. Sa m di w la, sa vle di m panse w chaje avni devan w. Bon, e kòmsi lavi te fini pou mwen, paske m pa gen pyès moun ki pou ede m. Tonton m vire do kite m, manman m, mwen menm manman m atè l pa ka fè anyen podyab. Non, men kòmsi tou, m te ka di w sa, m pa kwè l ka anpeche w pou w pa kontinye viv. Sa la m te ka di w, se pa. E pa dekouraje avèk lavi a. Paske w konnen Bondye gen, li gen yon sipriz pou ou. Sa ka rive jodi a, ou ka wè nan yon fènwa, nan yon touman, men gen yon jou, Bondye genyen pou l delivre w, frè pa m, sè pa m. Dakò? A di, e kòm ou gentan ansent, e sa m te ka di w, kòm ou deja komèt yon peche deja, paske Ou ansent e m pa konnen èske ou te marye deja ou non, m pa ou kapab te marye deja. Sa m di w la, a marye se yon peche ou komèt la. Sa m di w la, men kanmenm tou, Bondye li menm nan li gen pou li padone w de sa w fè. Men sa m te ka di w, sa ki rive w la, se pa lavi ki fini. Sa m te ka di w, e met tèt ou an plas. Sa m di w la, nan non Bondye ki gen tout pouvwa, mete tèt ou an plas pou w konn sa w ap fè. Konsa tou l ka fè yon chemen pou ou. Pou wè kòman w te ka jere lavi w sè pa. Ah mwen, m ap fout touye tèt mwen, m ap fout touye tèt mwen. Touye tèt la se pa li menm ki solisyon an. M panse w konprann mwen. Bon m pa gen moun ki pou ede m. Tonton m vire do ban mwen, manman m malad li pa ka fè anyen. M pou kò m wi. M pou kò m e jenn gason an li pa deside pran pitit la pou l okipe l. Ah m pou kò m mwen, m ap fout touye tèt mwen. Sa m te ka di w Jezi renmen w. Mezanmi, gade de pwoblèm ki genyen nan yon peyi mesye. Antouka m pale avèk li, se kòmsi pwoblèm sa, bon, m pa konn sa k pase. Èske pa yon vye dyab ki monte nan sèvèl li tou? Mezanmi, oh! M sezi boo. Gade kòman ti bouk chaje pwoblèm konsa. Antouka. M pral priye Bondye pou li, m panse Bondye ka fè tout kalite mirak. E konsa tou, Bondye ka fè li chanje ide l. Enben, m pa ka fè anyen la non. Men kounya l gentan deplase. Mezanmi, sa m ta ka fè pou li la? Antouka, m pral priye pou li. Men konsa tou Bondye kab chanje bagay yo. Kite Bondye. Pale w ap pale la. Frè, ban m di w yon bagay. Djòl w ap fè fè kim la. Djòl mwen m ap fè fè kim? Wi. Djòl mwen m ap fè fè kim? Wi. Enben oke. Si m ap fè djòl mwen fè kim, ou mèt ale. Ou tande? Ou mèt ale. Ou fin gwòs tifi a. Ou fin gwòs li, kounye a ou kite l. Kaka, kounye a, kounye a, kounye a pou, pou ni, pou pa gen pwoblèm. Pou Nini al, a, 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 al anba jenn gason, la, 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 al anbrase pitit kounye a l byen vin lage, ou menm ou fè pi mal, ou, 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 ou de, ou dèyè, ou dèyè, ou dèyè lage pitit la nan kòlèt mwen. A vle di se mwen ki gen bon do, ala kaka, tonnè kraze m Johnny sa pap pase. Jan, jan nou panse nou gen bitasyon konsa mwen menm m gen bitasyon tou, m ka met pye m nan dlo mwen. Gèt manman w gen bitasyon. Gèt manman w.